Zanmi m, pa ale. Gade l konplè jiska lafen, ou pap regrèt. Swiv platfòm nan pou w pa janm manke okenn videyo. Let's go! Fout mache! M pa konn lage m, lage m. Kanpe la. Fè, epi, ou rive, fèmen do. M pa konn sa m fè non, m pa konn sa m fè non. M pa konn sa m fè non mwen menm nan. A, e frè a wi. Ki frè sa? Ou konnen nou sot travay, nou sot bay sèvis. Monchè nan lè sa m sot travay m fatige, kouche m kouche la, kounya la vin frape pòt lannwit lan la lè sa. Frè pa m, frè pa m. Sa k ap fèt la? Ou poze? Men ou de anreta wi. Ou konnen nou mache ta jou bare m, jou bare m. E zonbi, zonbi sa m gen la m sot retire la. E ban m yon ti kote m mete la demen, demen maten m ap vin dèyè. M p ap ka kenbe non paske lè sa, lè a gentan endike m p ap ka kenbe. Non, kenbe, ou mèt kenbe pou mwen, kenbe pou mwen, kenbe pou mwen. Kòm m wè lè a twò ta, kounye a ou mèt vin mete andedan, pa gen pwoblèm. Men a 7 è di maten, fò ta leve bonè pou ta vin pran. Si w pa vin pran, ou pa bezwen mande m pou bagay konsa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mache. Mete makak la la nan kwen an la. La. Epi, mete w la. 3 ta m vin pran w. Epi m ale. Epi, fè silans. M pa konn sa m te fè non, m pa konn sa m te fè non. Sa de mizè m pase la nou papa. Ah, mwen sa wi. M ale, randevou se randevou. Dakò. Ok, m ap vini. M pa konn sa m te fè non. M di w fè silans, ou pa vle fè silans? M di w fè silans, ou pa vle fè silans, m pral fè w fè silans. Kounye a gonde ankò non. Gonde, kay granmoun rete kay granmoun. Hey, Bonswa, kòman ou ye? Anfòm? Hey, silvouplè, kote bòkò timoun an rete? Ok, mèsi wi. Bondye beni w. Bye. Kiyès ki mande mwen bòsi? Bòkò Tinwa, m ap mande bòkò Tinwa, li pa la? Ah, bòkò Tinwa? Wi. Epi antre non. Antre, bòs mwen. Kay bòkò Tinwa. Bòkò Tinwa. Gade fè titè, gade fè titè, gade fè titè. Kòman w ye bòkò Tinwa? Kòman sa ye pou nou? A pa nou bòkò Tinwa. Nou poze nou ansanm. E de la men ye wi. Bòkò Tinwa. Sa gen menm bòkò Tinwa? Nou konnen, nou poze. Kòman sa ye menm bòkò Tinwa? Ala gade granmoun nan. Nou poze bòkò a. Tout bagay anfòm. Antre nou. Anpil mizè wi pou nou rive la a bòkò. Monchè, m te ban nou. Mwen anfòm wi, mwen poze mwen menm di mwen sa w ye. Mwen menm toujou, kisa pou nan fanmi an? Fanmi an anfòm. E ti sè w la kòman l ye? Ti sè m nan anfòm wi, men li la, mwen te kite lakay la, mwen te soti jodi a. E manman w menm kòman l ye? Manman m anfòm wi. Ah, manman s on bon moun wi. Ah, se vre, ou te rekonèt li lontan? M te rekonèt li lontan, manman s on vrèman bon moun. Ah, ok, se mwen ki te rekonèt li. Oh bonswa kòman w ye? M pa pi mal gras a Dye ou menm? M anfòm, sa fè lontan wi nou pa wè. Ok, sa fè lontan. M anfòm gras a Dye, mari w? Ok, m kontan sa dèske mari w anfòm. Dakò, eskize m wi, Jolly, m bezwen w. Ok. Ale. Dakò. Mwen mèt chita wi, m ap pale avè w. Ebyen mesye m yo, ou ka chita wi sitwayen. Mèsi bokou, mèsi. Ok. E pou menm dosye bagay la nou t ap pale a? Wi, pou menm dosye a n vini. Sa m ap fè pou nou la. Men, di sa nou konnen nan kè nou. Pase a gason an, pase a gason an. Nou tou le twa ap pase. M ka met sa la, bòs mwen? Depoze nou, depoze. M fini. Ok, bon, bon, m fini. Mesye, m wè nou gon bèl madanm k ap ban nou pwoblèm wi. Ou mèt pale, ou mèt kontinye. Madanm sa m wè li pwomèt nou. Pouki li te ban nou fè yon travay, travay la te mal pase. Ok. Sa pap ka pase konsa. M te gentan pale ansanm avèk nou, fò m ede nou nan dosye a. Wi. Sa ap enpòtan pou nou. M pa gen pwoblèm non. Wi. Mwen sa m ap fè pou nou la, depi nou rive isi a tout bagay ok. Oh, se sa n bezwen. Se solisyon n bezwen. Se solisyon nou bezwen, bòs la. Nou pa bezwen tout bagay ap mache. Kot sa nou pote pou mèt la la? Sa, bòs mwen, yon bon bagay la. Nou pa gen pwoblèm non. Ale papa. Kale bouche pou ou papa. Debouche, debouche gason. Ok. Sa w t ap di ak fi sa la? Mande m ap mande m pou manman m nou menm. Di sè m nan kòman l ye, kòman l ye. An ok m kontan sa se mande li t ap mande pou ou. Ban m di w byen Jolison, sa w fè m la lòt jou? Kisa m fè w? Sa m te fè a m te mal fè l? Sa w te fè a ou pa t mal fè l, ou pa t wè kòman mennaj mwen salye w, ou pa konn kòman pou w salye l. W ap pran pòz w ap pa. Sa m kenbe de sa manman m te di mèt la fè, m pa t la pou m renmen. Se pa mwen ki pi gran. Sa m kenbe de pi gran wat. Ebyen pou mwen m ki enpeche w renmen? Mwen m ki enpeche w vin ak yon fi lakay la? Ak tout sa m gen yon respè m pa vin akeyi lakay la w ap vin moute sou mwen. Pa fè m nenpòt tenten. M te ka vin avè l lakay la w gen dwa m gen dwa tou. Kay manman m li ye tou. Kay ou manman w kay ou te moute a? M pa t bezwen moute non si manman m gen yon bagay se pou mwen li ye tou. Li a pou sèl ou menm. Non se pa la. W ap al kay ma. Dekoupe sa. Kisa sa ye? On 9, on 9 kè. Zèl 9. Sa vle di ou wè kòman se di ou bezwen 9 devan dam nan. Wi. Pa gen pwoblèm. Mwen e konsa m travay. E sèlman n ap bezwen 357 goud. 357 goud. Non, nou pa gen pwoblèm lajan. Tout bagay deja prepare. Bon sa, nou pa gen pwoblèm lajan non. Non, nou pa gen pwoblèm lajan. Nou pa gen pwoblèm lajan. Non, apre nou fini, n ap peye. Nou pa gen pwoblèm lajan. Kounye a, m gen m pral voye nou ale. Pouki fò m fè yon bagay pou nou. Wi, paske m ta di w pa ka voye nou ale. Sa m ta pral di tou kòkò a. Bagay sa plis la. Ha! Haye! Mesye yo gen pwoblèm, mesye yo gen pwoblèm, mesye yo gen pwoblèm, mesye yo gen pwoblèm. Gad pwoblèm nan yon lakou mesye. Gason. Ayayay! M gen yon randevou m ap ban nou. Pouki sa m ap fè a? Dam sa, dam sa ki ap pwomèt nou an. Pwomèt nou an. Nou gen pou nou jwenn rezilta nou kanmenm. Li pa ka fè nou anyen. Sa m bezwen. Se sa m bezwen. Tout, tout. Sa nou bezwen. Ok, mwen te pwomèt nou. Sa pa gen dwa janm fèt ankò. Yo vag la! Oh Black! Sa k tonbe vag la? Tonbe la. Avanse isit pou nou pale nan nèg. An di nou. Sa k tonbe, lontan, anpil lontan nou pa wè la wi menn. Lontan menn, sa k fèt man? Ah bon konnen nèg, nou poze, mwen chita nan telefòn bagay sa yo, ay menm fanm nan ap pale papa. Non, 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 ti mennaj nou gen m ap ekri la. Di m non, ou te marye a? Non, ki marye sa? Sa marye non. Posib, posib, posib pou mwen, ou yon bon blòdè wi, ou pran, ou renmen pran konsèy menn. Poukisa ou bon? Non, ou sonje m te ba w konsèy de fanm nan piga w te marye. An non, an nou kite sa non menn. Yo, gon patnè ki tap pale m on bagay de on ba k te pase menn. Menm kote a patnè a pale m bagay ba, menm kote a patnè a, nou kanpe avè l n ap pale, ou konprann. Menm kote a, men dam nan vin ap pase. Dam nan ki fè patnè a deseksyon nan ba. Konprann? Menm kote a, men l ap vin pase. M pa kache di w menn. Menm kote a, m met jènjan m deyò. Menm kote a, m ap pale avèk fanm nan, m al salye l bagay. Apre de sa, nan salitasyon, non vin tonbe. Men, manmzè yon fanm ki pran, ki tèt li di. Sa w konnen ki fè m vin gen manzè? Konnen, misye, m pran pòz misye ap travay ansanm avè m, mwen e bòs. Gon moun ki vin rele m nan telefòn. Kounye a, de afè de yon 20 mil dola li te bezwen prete. Manmzè tande gwo 20 mil dola. Manmzè vin tonbe. Kounye a, pale, pale, m gen nimewo gitan tonbe. M kote a la, m gitan randevou nan ba tonbe a. M frape manmzè byen frape menn. Men m rete kwè se menm fanm ou ta pral marye a m kwè wi. Ok, kòm nou te gentan fin pale, m ap ban nou kondisyon. Apre nou fin ale, rezilta nou jwenn nan apre n a vin peye. Pa gen pwoblèm. Manzè pa ka pwomèt yon bòs menn. Bon bòs la. Non bòs mwen, sa pa. Fò nou fè fen a manzè kanmenm bòs la. Sa pa ka fèt. Humm! Manzè pa timoun non. Bon, se poutèt sa nou vin la tou. Manzè pa timoun non. Humm gen granmoun pase granmoun. Wi, se paske nou konnen w granmoun. Solisyon e nan men w li ye. Ok. Nou pa konkou. Konkou a long. Mwen fon bagay wi. M ap travay pou nou, m ap voye nou ale granmoun. Djable nou konn met bagay sou nou. Ok bòkò. Sa n gen pou n fè la, nou pa, bò isit nou pa nan pil pale anpil. Wi. Nou pa nan pil pale anpil. Mare, mare sa mwen la. Kote m mare nan men w? Mare isi. Non, pa gen pè, m ap ba w sèvis. Mare bò isi. Ok, isit la. M kanpe la, se bon. Bay, bay se li k ap regle. Pa gen sèvis m bezwen. Konprann? M bezwen solisyon. M gentan wè tout pwoblèm yo. Ok, pa gen pwoblèm. Paske solisyon an nan men w li ye. Ok. Pa, pare m, pare m. Sa pou n fè avè l? Ha! Fwote, fwote, fwote. Frape m 3 fwa. 3 fwa. Ya. Ok. E pa, kòman manmzèl te rele ankò? Ketira. Keti, e manmzèl pran non, e bon, on fon gwo bout fanm. Men yon bonda yon ti jan plat. E men li menm menm monchè. E li menm menm. E li menm. Kounye a la, tout tan sa m gen m pa t wè la, e travay sa ou t ap fè nan lari a la, mache kraze moun. Kòman travay sa menn? Bon travay m fè pou ou, bon ou pa ka jere sa m fè pou ou menn. Fanm nan derespekte w nan pa bagay epi w ap di sa menn. Se respè pou ban mwen papa. Non monchè, jan de bagay sa yo nou pa ka ba w respè, jan de bagay sa yo e bagay mal monchè. Non. Nèg k ap mache fè bèy kwa e bèy nèg, e bèy ki pa. Yo, e se pa nan maji m di w, se pa nan maji m di w m pran l non. Non m pa pale w de maji, mwen di w moun k ap mache kraze. Bouizye son moun kap fè bèy ki pa mal. Monchè, m panse w te bon blòdè m men. Ou fè m fache papa, bon m pale yon bagay avè w konsa epi konsa w reyaji. Non mwen pa reponn ou mal tou non m ba w verite a. Ah, monchè, m ale, man. Men, m pa, wè, m ap kraze, m ap retounen kraze ankò, man. M panse yon bon blòdè te ye, man. Ah, men degaje w, Paul, bòdè. Mesye, tout tan m pa t wè Black la, se kraze li t ap mache kraze, mesye. Anben, kite l kraze non. Apre rezilta, nou, m wè m pa gen anyen m ap di nou ankò. Nou prale. Si nou vle, pouki se pa mwen ki fè. Si nou vle, nou jwenn sèvis, nou pa vini, m pa konn anyen. Men ban m di w, bòkò a, ou fin travay pou nou, men fò w di pou konbe w pou yon bon travay. Fò nou konn pou ou, nou pa ka sèlman vin peye w konsa. Non, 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 non. Nou bò isit la, nou travay avèk yon garanti. Wi, garanti a m pa gen pwoblèm, men ok, si m jwenn garanti a, fò m konn konbe pou m pote, pou m vini pou garanti ou ban mwen an, pou sa m jwenn nan. Se pri a n bezwen. Ok, pou pri a. Pou travay la, wi. Ou ka vini a 357 dola. 357 dola. Wi. Ok, enben, pa gen pwoblèm. Enben, ok, pa gen pwoblèm. N ale, wi. Ale, pa bouje dèyè. Non, non, dèyè pa ladan. Dakò, gason. Ok. Bon travay. Dèyè pa la. Epi pa rakonte pyès moun sa nou jwenn. Non. Sa nou wè nan wout la pa pale. Ay! M pa vle wè l ankò. Ou pa vle wè l, li pa pou ou, ou pat ka vle wè l, li pa nan masisi. Ah men kote w ap vin avè l? W ap fè m pa vin avè l? Ou ye pou di w ap kite m kote avè l? Ou wè konn sa k fè m pa fè anpil bagay sou ou? Paske se gran frè m ou ye, m fè respè m pou ou. Ou wa t ap fè? Gad figi misye menn. Misye konprann pou l blaze m devan mennaj mwen. Ou wè lè m te di w se zanmi m li ye a, paske m te pran w pou yon gran frè, men m pa t konnen si se yon bèt ou te ye. Oh oh, e w ap trete bèt konsa? Ou menm paske ou pa konn kòman pou ou salye yon moun. Premye jou wè l, si w gen pou te pale mal, ou te trete mal se mwen menm ou t ap tann lè mwen avè l pa menm kote. Ou tèlman fè m fache. Ou fache, ou nan mache. M te ka al nan mache, men sèl si m te ka detwi vi w andedan. Ou wè pou nèg sa, m pa konn manman, m pa konn papa. Ou ka mouri anvan. Non m ka mouri anvan, konn kote mwen avè l te soti? Nou te soti byen ba anvan w wè nou nan nivo sa. Ok? Figi misye. Gad figi kiyès?